Donk, menm jan gen moun k ap kritike prezidan Privert ki te redije, siyen e ki benefisye akò lan, men gen moun tou ki di yo p ap janm padone prezidan Michel Martelly ki pase 5 an san l pa fè eleksyon. Antouka, mwen, mwen te di l deja, mwen te di tout moun antò nan sa k pase a, m te di palman an, pa palman an te antò, paske palman an li menm, pandan tout tan yo te la, nèg ki te la anvan sou prezidan Martelly a, youn pa t janm bay presyon reyèl. E fè presyon pou yo fè a pou prezidan Martelly te arive fè eleksyon depi 2012, jan l ta sipoze fè l. Okenn moun pa t di anyen. Palmantè yo pa t di anyen lè prezidan Préval pran yon konstitisyon, li amande l an franse, l pa amande l an kreyòl, e l kite yon vid kote yo rive nan yon sitiyasyon kote lalwa pa t panse ke sitiyasyon an te ka parèt ditou. Se yon konstitisyon amande ki fèt alavavit pou fè prezidan Préval plezi, paske l panse l te kab met men sou ansanm pouvwa a. E m panse ke pèp la li menm tou, li te twò toleran, li te dwe di nèg yo, mesye, se bon pouvwa yo ban nou, men se pèp la ki ban n pouvwa, pèp la mande eleksyon. Donk se sa, tout moun te fè peche. M pa vin la pou m dedwane prezidan Martelly oubyen pou m dedwane prezidan Préval e kondane prezidan Privert. Mwen vin la pou m di verite a. Verite a se ke tout moun peche. Prezidan Martelly peche, prezidan Privert peche, prezidan Préval peche, ki fè k lage nou nan twou sa ke nou ye jodi a. Ankò yon fwa, se lidè yo ki pou depase tèt yo, se kandida yo, ansanm kandida, 10 premye kandida yo, e si nou kab di l konsa, m pa konnen, oubyen 5 premye kandida yo, pou yo aksepte siyen yon bagay, pou yo aksepte, mezanmi, moun ki genyen an genyen. Paske ankò yon fwa, ou mèt tande y ap pale de komisyon, ou mèt tande lajan ap depanse, ou mèt tande tout bagay ap depanse, komisyon p ap bay okenn solisyon, k p ap vin kreye plis pwoblèm nan peyi a. Guy Philippe, ou fè esperyans nan geriya, ou fè esperyans nan lit ame. Di nou non, kiyès nan sektè sa yo ki ka benefisye de mouvman skonbrit peyi a leve Okay e anpil nan katye yo, moun yo siyale nou gwo kout zam t ap chante yè swa. Nou gen yon pwovizwa anpil moun di ki vle yon ralonj e nou gen yon phtk ki ap mande eleksyon rapido presto, yo gen kandida yo ki bouke, ki fatige, yo bezwen al mete sou pouvwa lan. Ant 2 sektè sa yo, kiyès ou wè ki kapab benefisye de mouvman latwoublay ki gen nan peyi a? Bon, lè yon mouvman konsa ap fèt, bagay geriya sa ap fèt, jan w di l la, li fèt nan plizyè peyi, li fèt o Pewou, li fèt Kolonbi, li fèt anpil kote, se toujou peyi a k pèdi. Kiyès k ap benefisye a pa gen moun ki konnen. Li ka tonbe nan men nenpòt grenn senk e kraze peyi a pi rèd. Se sa k fè nou p ap bouke lanse apèl la. Mezanmi Bob, laprès, nou mande laprès pou fon, pou pale ak nèg yo, pou fè yon seri de emisyon, pou eseye fè nèg yo pran konsyans. Kòman w konprann 14 me rive? On prezidan eli te dwe monte sou pouvwa a. 14 me, ni lachanm, ni depite, ni sena, ni prezidan, okenn moun pa di pèp la anyen. Okenn moun pa di pèp la anyen. Lè yo siyen yon bagay, nwa sur blan, yo di ke le 14 me pouvwa a ap nan men yon prezidan eli. Men fòk gen yon ti respè pou popilasyon an, fòk gen yon ti respè pou pèp la, fòk gen yon ti respè pou moun ki te soti al vote yo. Pou, mezanmi, nou kab bay peyi a yon chans. Ankò yon fwa, 6 premye yo, 10 premye yo, solisyon e nan men yo li ye. Anvan 7 fevriye m te di, e se tout moun wè, jodi a m gen rezon, se Jude Celestin ak Jovenel Moïse ki t ap kraze peyi a paske yo pa t vle fè yon antant. M te ba yo menm egzanp Afganistan. M te di poukisa yo pa fè tankou Afganistan pou Jude ak Jovenel jwenn yon antant, kèlkeswa sa k prezidan an l ap dirije ak lòt la. Yo pa jwenn li. Jodi a ankò yon fwa, aktè yo plis. Aktè yo met tèt nou ansanm pou n jwenn yon solisyon. Se yo menm sèlman ki ka jwenn yon solisyon pou fè peyi a rete nan kalm li, nan trankilite l. Daprè w menm, mouvman Okay lan s on siy avan kouwè, s on mouvman pòtè de mesaj, li gen yon mesaj ke l vle bay? Bon, ou byen di l, ou di nan plizyè katye, m pa konnen si nan kapital la, si nan lòt depatman, ou di nan plizyè katye, te gen tire, te gen bagay. Donk se yon sitiyasyon k ap dejenere. Lè l kòmanse dejenere, si w pa gentan fè bagay pou frennen l rapid, ou pa konn kote l ap rive. Se tankou yon kansè l ye. Donk mezanmi ankò yon fwa, e jodi a desizyon se nan men prezidan Privert, nan men palman ayisyen an, nan men aktè yo, kandida yo, tout gwo kandida yo, moun ki te gran kandida yo, 6 premye yo, antann nou, jwenn yon solisyon. Paske komisyon ankò yon fwa, li p ap bay okenn solisyon, li p ap bay pwoblèm nan peyi a. Dènyèman m ap tande Manmi Prela ki di ke souvan konn gen yon ti granmoun depestab nan yon zòn, epi 6 lòt ti granmoun met tèt yo ansanm pou yo manje yon sèl ti granmoun depestab. Sa k rive la a, di nou non, èske ou menm kòm yon nèg ki patisipe nan anpil mouvman geriya nan peyi Dayiti, gen moun ki ta anvi makònen l, konekte l, anvlimen l ak ou. E sitou l fin fèt Okay, yo tande machin al fè aksidan Difiti, yo jwenn zam, etsetera. Pou disipe lè nwaj, Guy Philippe, m konnen w s on nèg ou toujou angaje w, ou pa janm nan voye wòch kache men, lè w pran yon mouvman ou pran l, èske w ap patènize mouvman sa, oubyen w ap demaske w de li, ou pa rekonèt li, oubyen s on mouvman pitit san papa? Mwen menm mwen di l, mwen sot di l okenn Ayisyen, okenn patriyòt pa ta ka aksepte mouvman an sou fòm l ap fèt la, jan l ap fèt la. Mwen di ke tout moun antò. Mwen di ke se moun, se aktè politik yo ki mete peyi a nan sitiyasyon sa a. E mwen fè yon apèl ankò yon fwa a tout moun pou yo kalme yo, pou se vwa demokratik la yo pran, manifestasyon pasifik, mobilizasyon pou yo fòse ke nèg yo rantre nan lojik konstitisyonèl la, pou yo fòse ke nèg yo fin fè eleksyon an jan pou l fèt la. Donk se sa k fè m di l. Donk, mwen m pa vin dyabolize ni prezidan Privert, ni moun ki kont prezidan Privert, m pa vin dyabolize ni lame, ni pa lame. Mwen vin di yo Ayiti se pou nou tout, se chita ansanm, se pale ansanm pou nou jwenn yon solisyon. Nou tout pa kab pran pòz nou pi malen, nou pi malen. Tout moun pa pi malen, nou tout pa ka pi malen. E nou tout pa bouki tou. Se antann pou n antann nou. Ti malis ak bouki a, fò l fini. Se antann pou n antann nou pou nou jwenn yon solisyon pou peyi a. Guy, ou pa reponn kesyon an. Donk, sa k pase Okay lan, Guy Philippe pa gen anyen pou l wè avè l ou non? Ni de prè, ni de lwen. M pa gen anyen pou mwen ak sa. E mwen menm, se vwa demokratik la m chwazi pou m pran pouvwa m. Se sa k fè m al nan eleksyon, sa k fè m mande pèp mwen vote m. Men jan Bob se di l la, se vre, se pa jodi a la, depi 2000, nou toujou ap endekse, nou toujou anvi elimine n. Men m toujou dwat, m toujou kòrèk e m toujou pran direksyon lalwa, jan lalwa di l la. Sa k te fèt an 2003, 2004 la, se te yon ensirèksyon popilè ke tout moun nan pil sektè te patisipe, e mwen menm tou m te patisipe. Ou pa regrèt? Donk, jodi a la, ni de prè ni de lwen, nou p ap ansanm avèk okenn mouvman radikal. Nan 2004 la, m di ou pa regrèt li? Non. An 2004, m pa regrèt paske ke moun vle l ke pa vle l, Aristide se te yon diktatè, e yo te oblije frennen diktatè a, pèp la soti li frennen diktatè a. Jodi a la, ke Lavalas fache pou sa m di, ke yo pa fache pou sa m di, se yon verite, Aristide te, se li ki te palman an, se li ki te lajistis, se li ki te komisè gouvènman, se li ki te tout, se li ki te majistra, yon nèg akapare tout pouvwa l, se nòmal. Pou te gen yon lalbòl pou popilasyon an te kanpe pou l di non, manifestasyon pa t kab fèt, yo kraze pye rektè, yo vòlè tout kòb nan kowoperativ, sitiyasyon pa t kab kenbe, ki fè ke tout sitwayen konsyan te kanpe. E si nèg ak zam konprann yo kapab maske yo anba inifòm kaka jako, ap pran vye zam wouye, lè sa k tonbe a la m wè yon gwo gwo fizi spensil bò kote li, nèg kaka jako a. Èske Guy Philippe ap kwaze bwa l ap gade nèg y ap fè dezòd konsa l pap bay yon kout men? Men se sa k fè, mwen lanse yon apèl bay tout moun, o kalm, bay tout militè, patizan militè, patizan PHTK, patizan Lavalas, patizan prezidan Privert, mwen di yo kalme yo. Peyi a e pa sa l bezwen, peyi a se eleksyon pou vin fèt, e sèl moun ki kab jwenn solisyon an jodi a la, li pa menm sèlman prezidan Privert, li pa menm, li deja pap komisyon an, se kandida yo, 10 premye kandida yo mesye, chita, sove peyi a. Se sa k pou yo fè, se solisyon an. Guy fè yon pwopozisyon 5. Pwopozisyon sa a fè le tour du monde e menm ansyen anbasadè ameriken Kenneth Merten t ap reflechi sou li nan mikwo konfrè nou yo nan Vwadlamerik. Di nou non, èske w pran sant yon van k ap boula w sou peyi a nan jan y ap prepare pou al bay rapò k ap sòti nan verifikasyon an, si yo ekate pwopozisyon 5 lan? Si wi, kiyès k ap gayan, kiyès k ap gran pèdan? Kèlkeswa sitiyasyon, solisyon ke komisyon verifikasyon an pral bay, ankò yon fwa, Bob, w a di m te di w sa, l ap bay peyi a pwoblèm. Ke w ekate youn, ou pa ekate lòt, ou ekate tou de, oubyen w pran de de nouvo, l ap bay pwoblèm. Se pa pwoblèm nou vle. M pa kwè okenn moun vle pwoblèm pou peyi a. Se sa k fè m mande, tankou jan Balaguer avèk Peña Gómez te fè Repiblik Dominikèn, tankou jan Juan avèk Paz te fè l Bolivi, an nou fè l tou ann Ayiti, n k ap fè l, an n chita, an n jwenn yon solisyon. Poukisa Guy Philippe kandida o Sena? Bon, paske m panse ke peyi m bezwen m, depatman m bezwen m, m ap mandate pa pèp Grandans, men m ap senatè de la Repiblik, sa vle di kèlkeswa kote pwoblèm nan ye nan peyi a, mwen menm m ap la pou m fè jan lalwa, nan kad lalwa mande l, m ap toujou la, ke l pase Wanament, ke l pase Lenbe, ke l pase Iwa, m ap toujou la kèlkeswa kote l ye nan peyi a. Donk, mwen se pou sa m bezwen ale, m panse peyi a bezwen moun ki pou kanpe, ki pou pale, ki pou defann sa pou l defann. M panse peyi a bezwen palmantè ki ka kanpe e di les saintes vérités jan pou n di l la. M panse ke m gen plas mwen. Se pou sa m ale pou m ede peyi m, pou m ede depatman m. Depanse. Ou mèt tande tout bagay ap depanse, komisyon pap bay okenn solisyon k pap vin kreye plis pwoblèm nan peyi a. Guy Philippe, ou fè esperyans nan geriya, ou fè esperyans nan lit ame. Di nou non, kiyès nan sektè sa yo ki ka benefisye de mouvman skonbrit peyi a leve Okay e anpil nan katye yo, moun yo siyale nou gwo kout zam t ap chante yè swa. Nou gen yon pwovizwa anpil moun di ki vle yon ralonj e nou gen yon PHTK ki ap mande eleksyon rapido presto, yo gen kandida yo ki bouke, ki fatige, yo bezwen al mete sou pouvwa lan. Ant 2 sektè sa yo, kiyès ou wè ki kapab benefisye de mouvman latwoublay ki gen nan peyi a? Bon, lè yon mouvman konsa ap fèt, bagay geriya sa ap fèt jan w di l la, li fèt nan plizyè peyi, li fèt o Pewou, li fèt Kolonbi, li fèt anpil kote, se toujou peyi a k pèdi. Kiyès k ap benefisye a pa gen moun ki konnen. Li ka tonbe nan men nenpòt grenn 5 e kraze peyi a pi rèd. Se sa k fè nou p ap bouke lanse apèl la. Mezanmi Bob, laprès, nou mande laprès pou pale ak nèg yo, pou fè yon seri de emisyon, pou eseye fè nèg yo pran konsyans. Kòman w konprann 14 me rive? On prezidan eli te dwe monte sou pouvwa a. 14 me, ni lachanm, ni depite, ni sena, ni prezidan, okenn moun pa di pèp la anyen. Okenn moun pa di pèp la anyen. Lè yo siyen yon bagay, nwa sou blan, yo di ke le 14 me pouvwa a ap nan men yon prezidan eli. Men fòk gen yon ti respè pou popilasyon an, fòk gen yon ti respè pou pèp la, fòk gen yon ti respè pou moun ki. Donk, menm jan gen moun k ap kritike prezidan Privert ki te redije, siyen e ki benefisye akò lan, men gen moun tou ki di yo p ap janm padone prezidan Michel Martelly ki pase 5 an san l pa fè eleksyon. Antouka, mwen te di l deja, mwen te di tout moun antò nan sa k pase a, m te di palman an, pa palman an te antò, paske palman an li menm, pandan tout tan yo te la, nan ki te la anvan sou prezidan Martelly a, youn pa t janm bay presyon reyèl. E fè presyon pou yo fè a pou prezidan Martelly te arive fè eleksyon depi 2012, jan li ta sipoze fè l. Okenn moun pa t di anyen. Palmantè yo pa t di anyen lè prezidan Preval pran yon konstitisyon, li amande l an fransè, li pa amande l an kreyòl, e l kite yon vid kote nou rive nan yon sitiyasyon kote lalwa pa t panse ke sitiyasyon an te ka parèt ditou. Se yon konstitisyon amande ki fèt alavavit pou fè prezidan Preval plezi, paske l panse l te kab met men sou ansanm pouvwa a. E m panse ke pèp la li menm tou, li te twò toleran, li te dwe di nèg yo, mesye, se bon pouvwa yo ban nou, men se pèp la ki ban n pouvwa, pèp la mande eleksyon. Donk se sa, tout moun te fè peche. M pa vin la pou m dedwane prezidan Martelly oubyen pou m dedwane prezidan Preval e kondane prezidan Privert. Mwen vin la pou m di verite a. Verite a se ke tout moun peche. Prezidan Martelly peche, prezidan Privert peche, prezidan Preval peche, ki fè k lage nou nan twou sa ke nou ye jodi a. Ankò yon fwa, se lidè yo ki pou depase tèt yo, se kandida yo, ansanm kandida, 10 premye kandida yo, e si nou kab di l konsa, m pa konnen, oubyen 5 premye kandida yo, pou yo aksepte siyen yon bagay, pou yo aksepte, mezanmi, moun ki genyen l genyen. Paske ankò yon fwa, ou mèt tande y ap pale de komisyon, ou mèt tande lajan ap soti al vote yo, pou, mezanmi, nou kab bay peyi a yon chans, ankò yon fwa, 10 premye yo, 10 premye yo, solisyon e nan men yo l ye. Anvan 7 fevriye m te di, e se tout moun wè, jodi a m gen rezon, se Jude Celestin ak Jovenel Moïse ki t ap kraze peyi a paske yo pa t vle gen yon antant. M te ba yo menm egzanp Afganistan. M te di poukisa yo pa fè tankou Afganistan pou Jude ak Jovenel jwenn yon antant, kèlkeswa sa k prezidan an l ap dirije ak lòt la. Yo pa jwenn li. Jodi a ankò yon fwa, aktè yo plis. Aktè yo met tèt nou ansanm pou n jwenn yon solisyon. Se yo menm sèlman ki ka jwenn yon solisyon pou fè peyi a rete nan kalmi, nan trankilite l. Daprè ou menm, mouvman Okay lan se yon siy avan kouwè, se yon mouvman pòtè de mesaj, li gen yon mesaj ke l vle bay? Bon, ou byen di l, ou di nan plizyè katye, m pa konnen si nan kapital la, si nan lòt depatman, ou di nan plizyè katye, te gen tire, te gen bagay. Donk se yon sitiyasyon k ap dejenere. Lè l kòmanse dejenere, si w pa gentan fè bagay pou frennen l rapid, ou pa konn kote l ap rive. Se tankou yon kansè l ye. Donk mezanmi ankò yon fwa, e jodi a desizyon se nan men prezidan Privert, nan men palman ayisyen an, nan men aktè yo, kandida yo, tout gwo kandida yo, moun ki te gran kandida yo, 6 premye yo, antann nou, jwenn yon solisyon. Paske komisyon ankò yon fwa, li p ap bay ankenn solisyon, li p ap bay pwoblèm nan peyi a. Dènyèman m ap tande Manmi Prela ki di ke Souvan konn gen yon ti granmoun depestab nan yon zòn, epi 6 lòt ti granmoun met tèt yo ansanm pou yo manje yon sèl ti granmoun depestab. Sa k rive la a, di nou non, Èske ou menm, kòm on nèg ki patisipe nan anpil mouvman geriya nan peyi Dayiti. M ni de lwen. M pa gen anyen pou mwen ak sa, e mwen menm se vwa demokratik la m chwazi pou m pran pouvwa m, se sa k fè m al nan eleksyon, sa k fè m mande pèp mwen vote m, men jan Bob te di l la, se vre se pa jodi a la, depi 2000, nou toujou ap endekse, nou toujou anvi elimine n, men m toujou dwat, m toujou kòrèk e m toujou pran direksyon lalwa, jan lalwa di l la. Sa k te fèt an 2003, 2004 la, se te yon ensirèksyon popilè ke tout moun nan pil sektè te patisipe, e mwen menm tou m te patisipe. Ou pa regrèt? Donk, jodi a la, ni de prè ni de lwen, nou p ap ansanm avèk okenn mouvman radikal. Non 2004 lan, m di ou pa regrèt li? Non. An 2004, m pa regrèt paske ke moun vle l ke pa vle l, Aristide se te yon diktatè, e yo te oblije frennen diktatè a, pèp la soti, li frennen diktatè a. Jodi a la, ke Lavalas fache pou sa m di, ke yo pa fache pou sa m di, se yon verite, Aristide se li ki te palman an, se li ki te lajistis, se li ki te komisè gouvènman, se li ki te tout, se li ki te majistra, yon nèg akapare tout pouvwa l, se nòmal pou te gen yon ralbòl pou popilasyon an te kanpe pou l di non, manifestasyon pa t kab fèt, yo kraze pye rektè, yo vòlè tout kòb nan kooperativ, sitiyasyon pa t kab kenbe, ki fè ke tout sitwayen konsyan te kanpe. E si nèg ak zam konprann yo kapab maske yo anba inifòm kaka jako, ap pran vye zam wouye, lè sa k tonbe a la m wè yon gwo gwo fizi pensil bò kote li, nèg kaka jako a, èske Guy Philippe ap kwaze bwa l ap gade nèg y ap fè dezòd konsa l p ap bay yon kout men? Men se sa k fè, mwen lanse yon apèl bay tout moun, o kalm, bay tout militè, patizan militè, patizan PHTK, patizan Lavalas. Ayiti, gen moun ki ta anvi makònen l, konekte l, anvlimen l ak ou. E sitou l fin fèt Okay, yo tande machin al fè aksidan Jiti, yo jwenn zam, etsetera. Pou disipe lè nwaj Guy Philippe m konnen w s on nèg ou toujou angaje w, ou pa janm nan voye wòch kache men, lè w pran yon mouvman ou pran l, èske w ap patènize mouvman sa oubyen w ap demaske w de li, ou pa rekonèt li, oubyen s on mouvman pitit san papa? Mwen menm mwen di l, mwen sot di l okenn Ayisyen, okenn patriyòt pa ta ka aksepte mouvman an sou fòm l ap fèt la, jan l ap fèt la. Mwen di ke tout moun an tò. Mwen di ke se moun, se aktè politik yo ki mete peyi a nan sitiyasyon sa a. E mwen fè yon apèl ankò yon fwa a tout moun pou yo kalme yo, pou se vwa demokratik la yo pran, manifestasyon pasifik, mobilizasyon pou yo fòse ke nèg yo rantre nan lojik konstitisyonèl la, pou yo fòse ke nèg yo fin fè eleksyon an jan pou l fèt la. Donk se sa k fè m di l. Donk, mwen m pa vin dyabolize ni prezidan Privert, ni moun ki kont prezidan Privert, m pa vin dyabolize ni lame, ni pa lame. Mwen vin di yo Ayiti se pou nou tout. Se chita ansanm, se pale ansanm pou nou jwenn yon solisyon. Nou tout pa kab pran pòz nou pi malen, nou pi malen. Tout moun pa pi malen, nou tout pa ka pi malen. E nou tout pa bouki tou. Se antann pou n antann nou. Ti malis ak bouki a, fò l fini. Se antann pou n antann nou, pou nou jwenn yon solisyon pou peyi a. Guy pa reponn kesyon an. Donk, sa k pase Okay lan, Guy Philippe pa gen anyen pou l wè avè l ou non? Ni de.